Mwen se Pierre Jimmy, yo konnen m sou non sa, reyalizatè Tino Photoshoot. M vin pale nou yon ti brèf rezime de Dènye Dimansyon. Dènye Dimansyon se yon aktè ki trè polivalan. So, se yon aktè ke m renmen anpil, m vrèman apresye. Ke m te travay pou misye deja. Bonjour. M ap salye w menm k ap gade m nan 4 kwen mond lan. E m pwofite okazyon sa a pou mwen salye w, pou m di w mèsi. Mèsi paske w pran tan w pou gade videyo m yo, pou pataje yo, pou kòmante yo. E m wè w renmen yo tou. E m ap di w mèsi ankò paske w ap ede m grandi fanmi sa a. Se yon plezi li ye. Jodi a mwen vin prezante nou yon komedyen. Non l pa lòt ke Dènye Dimansyon. Dènye Dimansyon se yon komedyen anpil nan nou ann Ayiti, nou konn gade l e nou renmen èv li yo. Se pou rezon sa a, m ap ba n gade youn nan èv li fè yo. Sa pou la, tout baryè fèmen. Sa pou la. Ah, ok, gade machin. Pou m al gade sa pou la. Oh, gad lavi. Oh, gade pipi mesye. Ah! Christoo! Non. M pran w la. Sa? Sa Dènye Dimansyon ap fè anba machin sa la? Mezanmi, gade, gade, Christoo, ou se tou vyèj. Sa gade w Dènye Dimansyon, kisa w fè konsa? Oh, mezanmi, men Christoo te di l vyèj wi. Gade, gade kanaran nan Christoo. Ti John, lage l, lage l, lage l, lage l. Yo di m konsa e kalalou manje nan zòn ou pale jèn fi mal. M konnen w Dènye Dimansyon. Non, m pa pale jèn fi mal non. Mwen lès mwen glise w, tripotay ou ye, m konnen w. Non, ou di, ou di, Christoo, ou di konsa ke ti gason w vyèj, e apre maryaj. Ret kote w ye, ret kote w ye, tripotay, ret kote w ye. Mwen m pral pale mezanmi vwazin! Vwazin! Christoo, kote jèn nan? Ey, Dènye, kòman w fè tripotay konsa, Dènye? Ey, kanpe w, kanpe w, kanpe w, kanpe w. Mezanmi, vwazen, vwazin! Mesye, men. Vwazin! Li sal kò l pou l antre anba machin pou l pran jòf. Vwazin yo! Christoo pa vyèj pe! Christoo! Sa m wè la, Christoo? Sa m wè la? Ou te di w vyèj. Men, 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 manman ti gason an gentan prepare kabrit, l ap prepare bèf pou maryaj ou. E gason pa dwe konsa, pa dwe landjèz e gason ye. Men, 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 kijan fè chat la, chat la, chat la, e chat, oh, gwosè bagay sa mwen nan chat la. Oh! Mwen te di w pa byen avè yo. Men pou sa w ta mache di nan zòn nan ou vyèj. Ou vyèj. Sa vle di, sa vle di. Manman, ha? Vwazin, vwazin. Vwazin. E pa pri non, Christoo, ou te sou vyèj. Tout moun nan zòn nan gentan prepare kò yo, vès yo. Mwen menm gwo soulye italyen, hein? E pa pèdi chans non. Men pou sa w te ouvè tout bouch ou nan zòn nan ou vyèj. Epi, m ap gade chat la, mwen, men lajè bouch chat la, chat la di l pran kou. Chat la di l pran kou. M tèlman wè bagay anndan chat la, m wè kanaran. Bon, mwen gen chans pou m pale nan dènye tan. Sa w gen la, sa w genyen? Oh, m wè barikad nan tout peyi a wi, anndan chat la. Tande dènye tan. Tout moun konnen m te vyèj. Vrèman, men premye fwa l resi fè yon ti bagay ta sanble peni nèg la vin twò gwo, wè m men li pa vyèj, m pa vyèj. Sa vle di on sèl fwa w fè ti bagay, Toujou vyèj. Epi li lajè sa, epi bouch chat la ouvè konsa. Dayè mennaj mwen poko konnen m toujou vyèj pou li. Men non gade yon sezisman. M pa vle lajan, m pa vle lajan. Sa w vle, di m sa w vle, di m sa w vle. Chat la m vle goute tou. Oh, bon, di l pa bon, m pral ba w goute. Non, m pa di l pa bon non. Mwen renmen maki bouch, m te di l pa bon. M ka ba w, men depi fouye l gen jan l fouye a. Non, non, m pa fouye l. Non, non. M panse ke w sot vrèman ri. Ou sot fè bouch ou vire dèyè zòrèy ou, paske pou sa w sot ap gade a. M te di nou s on komedyen k renmen fè moun ri. E jodi a, m ap fè n konnen ankò nou gen Dènye Dimansyon nan kay la. Dènye Dimansyon, bonjou frè m, kòman w ye? E Bonjou Djibolo. Espesyalman m salye tout telespektatè, telespektatris k ap swiv show a, ki pa lòt show ke Djibolo Show. Epi m ap di nou ke m kontan nan show a Djibolo e mèsi dèske ou te voye envitasyon avè m. Dènye Dimansyon, Dènye Dimansyon, sa se li tout moun konnen. Men avan m mande w poutèt kisa non Dènye Dimansyon sa, men ki tout non w Dènye Dimansyon? Bon, tout non m Syen Simon e m rele Ezayi. De non Labib. Ok. Simon se te. Youn nan disip yo. Ezayi te yon pwofèt. Ok. Donk m rele Simon Ezayi. E se tout non m. Ki nan akdenesans mwen, paspò m, tout pyès mwen nèt. Se Simon Ezayi. Ok. Men ki moun Simon Ezayi a ye? Bon, pou byen di w, Simon Ezayi, li menm li se yon moun ki saj. Epi li se yon enjenyè an jeni sivil. Ah bon? Epi li te aprann Salezyen, kontremèt. Epi Simon Ezayi, se yon moun ki konprann moun, ki renmen pran konsèy, men oparavan ki te dezòd. Se yon nèg ki kòmsi te konn fè pil dezòd. Kòmsi lè m di dezòd la, te renmen banbòch. Ti banbòch, men pou kounya la, Simon Ezayi pa renmen sa yo. Ok. Men mwen sezi m tande ke ou fè jeni sivil, paske gen temwayaj ke mwen pran nan men kèlke moun, gen moun ki di m menm nan segonn ou pa rive. Bon, ou konnen laplipa ayisyen gen ki toujou kòmsi ap bat pou yo desann valè moun. Men pou byen di w, mwen pa janm pale de Simon Ezayi sou rezo a. Tout moun konn se Dènye Dimansyon, se pèsonaj la yo konnen. Men yo pa konn Simon Ezayi. Men Simon Ezayi li menm, li t ap travay Salezyen. E m te pwofesè Salezyen. Ah bon? Nan konstriksyon. E vin fè bagay ensekirite a. Banditism nan vin fè ke pè a fèmen lekòl la, ke se pè Zouki. Men pandan m t ap fè kou lekòl la, an menm tan tou m te konn trase plan kay pou anbasad Lalmay. Ah bon? Gen anpil kay ki Site Solèy nan zòn defavorize yo, kòm kay pa sismik yo. Sitou Site Solèy, plas, gran plas Site Solèy. E kay ki te nan do l yo, kay pa sismik, Ti Ayiti, tou sa yo, se mwen ki te trase plan kay sa yo pou anbasad Lalmay. Bon. Si w pa poze kesyon, ou p ap konnen. Men kounye a, ki moun Dènye Dimansyon an ye menm? Bon. Dènye Dimansyon, m di se yon pèsonaj ki kreye avèk Simon Ezayi, men ki pran nesans anndan Simon Ezayi. E an menm tan tou, Simon Ezayi, li menm li fèt legliz. E se la Dènye Dimansyon pran nesans. Ke m pa janm, m pa okouran de premye fwa m t ap jwe, men yo pale m de kilè m t ap jwe, paske m te bebe. Men kilè ou vin konnen vrèman vre talan komedyen sa a ou genyen l anndan w? E mèt di kòmsi se a laj de 9, 10 an. M pa janm bliye sa, te gon konkou. E te gon konkou anndan yon legliz, men konkou a yo di yo te bezwen komedyen kòmsi pou jwe nan fen konkou a. Men nan legliz manman m te ye epòk sa, epi m te prepare yon pyès. Men m te konn fè moun ri san m pa nan pyès teyat, kòmsi lè gen legliz, lajenès, tou sa. Kounye a m vin prepare yon pyès. M prepare pyès la epi m al jwe. Se lè sa a pandan m sou stann nan, m pa janm bliye sa, cheve m kanpe, m santi plim sou kò m leve pandan m ap jwe. M santi ke m gen don an. M santi sa. E menm epòk sa tou, nan menm fèt sa, m pa janm bliye sa, epi yo t ap separe manje, nou 5 lan ki te nan gwoup la, yo t ap separe manje. Mwen menm, manje a fini sou mwen, pandan ke mwen ki t ap fè plis moun ri nan pyès la. Men gen moun ki fè m konnen ke non Dènye Dimansyon sa se vòlè w vòlè l, se pa pou ou l te ye. Kijan w eksplike sa? Pou byen di w, Dènye Dimansyon, li pran, ann di pèsonaj la, li pran nesans legliz, men non Dènye Dimansyon li menm li sòti, se pa mwen t bay tèt mwen l. Si moun sa a di m mwen vòlè non an, kòm moun sa li menm ke li pi gwo vòlè a. Paske m te jwenn yon Dènye Dimansyon deja, nan Telemax m te kraze sa plat bòl. Men non an, se kijan m genyen l nan tèt mwen, se kijan l vini. Se pandan ke m al nan yon konkou Tele Kreyòl, lè sa te gen Malpougra, Djelere, Pè Bonboud, Blan Pèpè, Ti Zonbi, Delè Chenèt, Bègòm, Dema. Chak nèg sa yo te nan yon gwoup. Epi mwen menm mwen gwoup pa m nan te gen 5 nèg ladan ki se mwen menm, Pè Bonboud, Ti Zonbi, Blan Pèpè, Delè Chenèt. E nan pyès teyat sa, men kiyès ki te an chèf konkou a, di se Matyas, komedyen. Epi Mathias te di fò chak nèg gen non komedyen. Men a epòk sa m potko gen non komedyen. M te konn jwe avèk non konsa konsa. E legliz m te plis konn jwe. Epi m di mesye, rele m Dènye Dimansyon. Nèg yo di kote m sot a non sa. Men kote m sot a non an. Se yon jou swa m ap dòmi, m wè yon pèsonaj ki chita k ap kase wòch. Epi li gen de chen bò kote l. Men m wè m gen yon pake bwa sou tèt mwen. M pote bay pèsonaj la nan dòmi an, kòmsi se yon moun mwen rekonèt. M di, men bwa a wi papa. Li di, mèsi Dènye Dimansyon. M di, non m pa rele Dènye Dimansyon, Ezayi m rele. Li di, a gason m, m rele w Dènye Dimansyon. Al chache lòt bagay yo. E kòmsi se yon moun ki voye m al chache, m pot bwa pou li pandan m pral chache lòt bagay. Epi m pantan nan dòmi an. Men m pa t bay rèv la enpòtans. Se pandan m nan konkou a, m ap panse a non. Pè Bonmout di, bay tèt ou non pi lèd. M wè si m nan lari, oparavan, konnen lè sa nèg te gen yon ti timidite lakay yo. M wè si m nan lari epi m wè tout moun ap di, pi lèd, pi lèd, pi lèd. Sa ap sòti annuiyan. Fò yo, pi lèd, m santi kòmsi, mwen pou kounya la, mwen sa pa pwoblèm. Men kòmsi. Paske w gentan fè non. Ah. Men kòmsi oparavan m te wè sa kòmsi annuiyan. Ou konn nèg te pi jèn, epi te ti fanm, fanm gen dwa ap di pi lèd, m wè sa ap touche m. M di mesye m pa dakò, m pa renmen non an. Epi m ap reflechi, epi rèv la moute nan lespri m. M di mesye m rele Dènye Dimansyon. Nèg yo di, oh, kote w sot a non sa, l pa bèl, tou sa. M di mesye depi m moute stann nan rele m Dènye Dimansyon. Men m te jwe wòl pitit pè Bòbout nan pyès teyat sa. Epi m annik moute Dènye Dimansyon. Nan final la, Bègòm te premye, Malpougra te dezyèm, gwoup mwen an te twazyèm. Sa vle di ke, epi non an tou rete, Dènye Dimansyon. Ok. Se yon nèg ki renmen bwè kleren. So, depi w wè nèg sa ap bwè, ou pap ka kenbe l. Pale anpil, vomi, on ne peut plus. Ou wè misye? M pa konn si se fè yo fè misye sa. Men misye se yon aktè ki waw. Ou jwenn tout kalite lakay li. Dènye Dimansyon se yon nèg anpil moun renmen l sou rezo a men gen anpil moun tou ki pa renmen l akoz li t ap bwè kleren. Mwen menm tou, lè l t ap bwè kleren an m te rayi l tou. Paske li zanmi m, li te nan sen m. M byen di nou, e Dènye Dimansyon se yon nèg li pa egoyis. Misye renmen travay a moun. E yon sèl bagay misye gen lakay li, li renmen bwè se vre. Li renmen bwè. Aprè sa tou li renmen fanm. Li renmen fanm. E si w ap gade videyo sa yo, ou wè ke youn nan pi gwo defo tout zanmi w gen ansanm avè w, se bwè kleren. Èske se yon mansonj ke mesye yo ap fè sou ou, oubyen èske se vrè? Djibolo, Djibolo, tout peyi ap gade n la, tout mond la ap gade nou. Enben bay verite a. Ok. An reyalite di Djibolo, m s on nèg kòmsi ki, m te rive yon kote m twomatize. M te, pou m chache anbyans mwen, m te konn retwouve l nan kleren an. Pandan ke lè m ap bwè l, m retwouve l, men lè kou m pa bwè l, mwen resanti kòmsi, m resanti kòmsi m santi m sèl ankò. E kòmsi gen yon mizik Baky fè, a di, anpil moun ap tande mizik la, e paske fò w atis pou konprann mizik sa. Lè Baky te di, m ap chante pou moun, m ap fè fanatik plezi, men kiyès ki fè m plezi? E kòmsi m ap fè moun ri, mwen menm m pa ka ri. Sa vle di ke andeyò de, ou vle fè m konprann ke temwayaj mesye yo pa gen manti ladan l, ou se yon moun ki renmen bwè kleren e lè w bwè kleren ou debil. Ah, yo di m debil men mwen se yon nèg kòmsi te, ann mete mo a, te konn bwè kleren. E ann mete mo a te konn bwè kleren gras a Dye. E men sa k fè kòmsi m te arive ap bwè konsa tou, fò m ka lage l jan l ye a, m pa t konn bwè avèk pwòp konviksyon m. Se pa mechanste yo te fè m sa. Sa vle di te gen ti bagay dèyè l, te gen ti pouse. Ok. Men yo di souvan ke nèg lèd, ekskize si m ap di w sa, yo souvan di ke nèg lèd toujou gen bèl fanm. Èske sa verifye? A wi, sa poko janm fèt, m poko janm pran fanm lèd nan vi m. Men pou le moman la, konbyen w genyen? Pa ri monchè. Se yon ti kesyon trè senp. Ok, ann kite kesyon an. Ann kite kesyon an paske nou twouve kesyon an sanse pou l deranje atis la, pou atis la pa di mwen met koze l deyò. E nou sonje ke nou te konn wap wè, nou te konn wè w avèk lè Fednaelle nan Tele Kreyòl, si m pa bay tèt mwen manti, lè kiyès ankò, Strong, si m pa bay tèt mwen manti. Men nou twouve ke se t on bèl ekip. Men jodi a, nou twouve tout moun sa yo aletranje. Men kisa k pase ki fè ke ou toujou an Ayiti, pandan ke staff la li menm, li lwen ou. Kisa k genyen? Sa k pase menm? Ok. Ou konnen, ann pale de Ayisyen menm avan tou. Ok. Ou konnen se youn nan nasyon, kòmanse sou mwen fin sou yon lòt, se youn nan nasyon kòmsi ki toujou bliye le pase yo e moun ki konn ba yo lebwa. Sa vin, e sa k vin fè kòmsi peyi a vin ap fè bak konsa tou, fè nou pa grandi. Sa vle di ke premye aparisyon m avèk ekip la, se te Rien que la vérité. Lè sa a, mwen m avèk Wilgro, avan tou mwen m a Wilgro, Wilgro Mix, nou te fè yon casting nan Télé Kreyòl. Pou byen di w avan, tou lè m te fin nan twazyèm nan Télé Kreyòl, nan konkou a, m te tou pran televizè pou mwen. M te menm kameramann anndan l, mwen, pandan m kameramann, mwen komedyen, mwen ap chante. Sa vle di m global. Ah, ou chantè tou. Wi, m global anndan. Kounye a jiskaske m vin twazyèm manm ki pi enpòtan anndan televizyon an. Sa vle di Pachou te direktè, Matyas te DG, ebyen Pachou DG, Matyas direktè, epi mwen m nan do Matyas. Sa vle di ke m te vin met a Wilgro Mix, epi nou fè yon casting 1000 goud. E nan casting sa, anpil atis vin enskri. E nan casting sa, nou te gen Fednaelle ki te enskri, nou te gen MK, non, nou te gen Strong, ay MK pa t nan casting non. Nou te gen Strong, e nou te gen Gina, nou te gen Tania, e te gen dot ankò, te gen yon rele Rosie, tankou nou te gen anpil lòt atis, wè ki ap, ki anlè la kòmsi te enskri nan casting nan mwen menm a Wilgro te fè. Ki se, an epòk sa, li te rele Wilgro Mix, li potko a Japdec. E kounye a li rele a Japdec. E casting sa nou fin fè l epi nou pran tout jèn sa yo epi pou nou kòmanse. Nou te kòmanse yon feyiton ki pou Télé Kreyòl avèk odeyò de feyiton Télé Kreyòl la, mwen te kòmanse yon feyiton mwen m te pran mwen menm Strong, Jeff Twawa, Fednaelle, Jenny Queen. E feyiton sa te rele Rien que la vérité. Se nou 5 lan ki te fè feyiton sa. Epi nou kòmanse ap frape, ap frape, ap frape. Men lè sa nou te konn ap lage feyiton sa e sou chanèl Creole Magazine. E feyiton sa te konn lage paske Strong potko gen chanèl pa l. Apre sa Strong vin fè chanèl. Epi nou kòmanse lage Rien que la vérité sou li tou. Sa vle di se ou menm ki ouvè pòt pou, se ou menm ki ouvè pòt pou moun sa yo. Egzakteman, se mwen ki te fè casting nan mwen menm avèk Wilgro. Epi lè sa tout ekip la vin enskri nan casting nan, ke se Fednaelle, Gina, Tania, e Jenny Queen, tout moun sa yo te enskri nan enskripsyon 1000 goud la. Men daprè temwayaj youn nan moun, e paske ti rechèch nou fè, yo fè n konprann ke moun yo itilize w anpil pou yo rive kote yo ye a. Yo itilize w kòm mach eskalye, yo itilize w kòm kapòt. Se kòmsi ou konnen, depi w pale de kapòt, se sèvi avè l epi voye w jete. Men, gen nan moun yo ki di tou se paske tou, e ou enpe kokorat tou ou menm, ou enpe tankou yon moun ki pa gen bon nanm ou sou ou, ki fè ke tout moun pran elan, ou menm ou la a. Èske sa yo di a l pwouve? Bon, ou konnen lè, sitou Ayisyen ankò, m ap redi w sa ankò, lè y ap pale kòmsi yo itilize mo vay ke vay, tankou parapò, pandan moun nan li menm li pa nan sous la. Kòmsi, m pral ba w, mwen menm mwen s on likid. Depi m rive nan yon resipyan m pran fòm li. Se konsa m ye. M s on nèg ki saj, m s on nèg ki konprann moun. E sa k fè yon moun kòmsi ou ka pran m manipile m, jan yo di l la, kòmsi manipile m pou w arive jwenn sa w bezwen an nan pati talan. A di, mwen menm, mwen te toujou, tout epòk sa yo m kay manman m, m ap jwe, m te toujou kòmsi ap jwe avèk tout mwen menm. M pa t kòmsi ap jwe kòmsi pou m, m pa t janm wè kòmsi si moun nan te rayi m, si moun pa t rayi m, kòmsi si moun nan te kòmsi ap pwofite m, tou sa. M te sèlman mwen menm, m ap bay tout mwen menm. Pandan ke m pa jwenn li an retou. Pandan ke y ap pwofite de ou menm. Kòmsi m pa t jwenn li an retou. Paske m pral ba w kijan. Si m te jwenn li an retou, just pandan m ap pale avè w la, kote m chita la avè w la, m te ka nou fè emisyon a long distans. Paske ou pa t ap la. Ah wi. Ou pa t ap Ayiti. Men kijan fan ou yo? Èske ou konekte, èske ou konekte avèk fan ou yo? Paske souvan nou konnen gen de seri de atis, gen de seri de komedyen ou konn tande tèl fanatik ap abiye l, tèl fanatik ap ede l, tèl fanatik ap voye malèt tenis pou li, men ou menm ou pa jwenn sa yo. Chak atis yo ou wè k rive nan yon nivo konsa se yon fanatik ki mete yo nan yon nivo. Ok. A di mwen menm just yo jwenn fanatik ki travèse yo, ki fè yo jwenn pa de sa yo bezwen e pou rive yo, men gen epi fanatik paske yo plis fokis sou lòt yo ke yo te fokis sou mwen. Sa vle di ou vle di la ke selon jan ou pale, e fanatik yo te prefere lòt aktè yo ke ou menm, lòt komedyen yo ke ou menm. Non, ke lòt aktè m ap jwe avè yo pandan ke lòt aktè yo menm kòmsi pandan ke fim oubyen feyton, videyo ki sòti a, kiyès ki fè moun ri ladan se mwen. Kiyès ki kòmsi ki atire moun se mwen paske anpil moun te renmen vizaj la, renmen bote a, stil de jan m jwe. Men Jan lèd la wi dènye. Ah wi, m gen anpil fanatik dèyè. Ay fout, ok, mwen tou serye. Men kòmsi pa rapò nan pou ede atis, yo plis ede lòt moun yo ke m pa konn sa k fè sa. Yo plis ede lòt moun yo ke mwen. Men èske se pa, èske pwoblèm nan pa soti nan ou menm tou? Paske souvan, nou konn tande atis yo, nou konn tande komedyen yo ap kritike fanatik yo, ap kritike sponsò, yo toujou ap di konsa ke sponsò yo pa rive sou yo, e fanatik yo pa rive sou yo, men pandan ke atis la menm toujou chita nan wayòm ni, ou konprann? Atis la toujou chita nan wayòm ni, li pa janm kòmsi al jwenn sponsò yo, li pa janm al jwenn fanatik yo. Men èske dèfwa nou pa, èske n pa santi ke si nou pa al jwenn sponsò yo, èske sponsò ap vrèman konn bezwen nou? Ok, m wè kote w ye a, bon, banm, an banm kòmanse nan sa m vle moutre w la la. Sa di ke pa rapò nou se yon gwoup, epi lè w gade wè gen yon sponsò oubyen gen yon fanatik ki vle fè yon zèv avèk gwoup la paske li wè gwoup la ap travay. Epi li jwenn yon pati moun nan gwoup la, epi moun li jwenn nan, li kenbe tout sa pou li. Li kenbe tout sa li jwenn nan pou li, epi gen atis ki pa konnen ke si tèl bagay tonbe pou yo, tèl bagay tonbe pou yo, epi li menm li kenbe l pou li. Ok, sa vle di jan w ap pale la, nan staff la pa t gon, pa t vrèman gon tèt ansanm. Tout moun t ap defann tèt yo. Sa vle di nou te ka pale anndan gwoup la, te gen ti gwoup anndan gwoup la. Ann mete, ann mete, ann mete plis kòmsi mwen menm, sa vle di, ann mete kòmsi yo menm yo te met tèt kòmsi ti tèt yo apa, yo met tèt yo apa pou yo jere tèt yo, mwen menm pou mwen m te nan yon gwoup. E epi men m pa, kòmsi e gade w gade w wè entèl pa la, e gade w wè entèl vwayaje. Sa vle di kòmsi gon, e kòmsi m met bagay la byen, kòmsi gon ti reyinyon background, si gon bagay k ap regle la, di a, nou pa bezwen misye monchè. Nou ka, dènye dimansyon lè n bezwen l, lè n bezwen l nou rele l la, nou li jwe. E ann jere sa antre nou. E gade w gade w wè tout moun vwayaje epi mwen menm m rete. Sa vle di ke si m ta vle mwen menm ta bay mo a, m ka di ke staff la t ap pwofite de Dènye Dimansyon. An m di an grandèt, paske si tout moun arive ale, e pa paspò m pa gen, m gen tout bagay sa yo nèt. Sa vle di yo itilize w kòm machpye, yo itilize w kòm twal kay, oubyen n te ka di ke yo itilize w kòm kapòt, yo sèlman fin sèvi avè w epi yo voye w jete. Egzakteman. Sa vle di gen dwa e kòmsi, bon, gen yon flit ki te vin jwenn mwen yon lè, gen fanatik ki konn ban m voye aktivite pou mwen, pou yo ban mwen ke aktivite sa pa rive jwenn mwen. Sa w di la? Ou menm ou pa jwenn sa yo? Ban m ba w. M te gen yon de twa fanatik ki te konn ban m kout men. Kout men t rele kout men. Gen moun, m pa konnen ki moun ki rele fanatik yo, li di yo ke pa gaspiye kòb, pa gaspiye pou ap voye bay Dènye Dimansyon. Li di Dènye Dimansyon se yon moun fou. E nan sikatri, menm di, menm lè, menm e sa m ap rive pi devan avèk sa toujou wi, sa repete devan 2 a 3 fwa. Gen yon moun ki rele yon dam ki te konn ap ban m kout men, yon dam, yon manman lavi, yon bon kè ki Etazini. M p ap site non l pou paske m konnen l gen fwaye tou sa, di pou vi entim ni, men se yon manman. M pa janm bliye madam sa e si e sèten si l ta tonbe sou emisyon an, l ap konnen e de li m ap pale. Dam sa se kòmsi m te yon pitit gason pou li. Dam sa gen, dam nan genyen yon pitit gason, yon pitit fi. Men toulède Etazini avè l. Men tifi a marye, ti gason an marye. E kòmsi m te twazyèm pitit dam nan te, m te pèdi, te genyen l ki Ayiti. Dam nan te konn ban m pouchon anpil. Epi yo te menm yon gwo nimewo enkoni ki rele dam nan, di dam nan konsa ke w ap voye kòb bay Dènye Dimansyon, poukisa w ap gaspiye lajan, tou sa. E dam nan rele m nan telefòn, li di m tande, m tande tout sa m ap fè pou ou yo la, se vagabondaj w ap regle tou sa. Se te yon reyèl plezi m te rankontre avè w pou m te ede w kòm pitit mwen, men sa fini, tou sa, sa w te gentan jwenn ou jwenn. Epi dam nan koupe kontak avè m. E sa vin fè ke se youn nan bagay, se youn nan dam, e lè w wè tout atis yo vin al Sendomeng nan, e pa ale m pa ta ale. Dam nan te gen yon premye kòb li te ban m pou m al Sendomeng, m bay yon ajans li. E nan ajans sa m te pran nan yon fo ajans. Tayson te gentan bay pa l la avan. Kounye a pandan m pral, m ap rele Tayson m bay, m pa ka jwenn Tayson, epi yon moun refere m yon ajans m bay li. Si m jwenn ajans sa m ap pale avè w la, se pa kote pandan m chita kote la. Pandan m chita la. E se sa k fè m te gen direktè imigrasyon an ki zanmi m. Misye patnè m ye, misye Etazini kounye a, men se yon lòt direktè k la aktyèlman. Misye, m annik rele misye, m di misye, a, m pa jwenn paspò m non, m te bay yon ajans bagay. Li di, anben Dènye vin kote m. M annik vini, m ba l fotokopi a, avèk ekstrè a, fotokopi ekstrè a, epi li rale yon lòt ban mwen. Kòmsi toujou menm paspò a, li rale l ankò. Just, men ou konnen lè w rale l, gon 1 an, 2 zan k sòti sou li ki pa menm jan ankò. Avèk gen nimewo ki chanje ladan. Men l toujou ret menm non an, menm aspè a. Epi l ban mwen l. Kounye a la, dam nan te pral kòmsi li te pral jere sa pou mwen, paske m te gentan pale avè l deja, li te di m rale paspò a pou l jere sa. Men kounye a dam nan pa pale avè m. Sa vin fè ke tout moun yo vin ale Sendomeng. Konnen chak atis ou wè ki fè yon vwayaj, se yon fanatik wi, oubyen yon de twa fanatik wi ki ede l. Paske mouvman sinema pa gen lajan. M pral ba w, wè chak atis ou wè ki pile Sendomeng la, oubyen ki sot Sendomeng ki pile aletranje, gon gwo men ki Etazini ki dèyè l. Atis la gen dwa pa chwazi mete wi, di kiyès oubyen pa chwazi mete afè l sou rezo sosyo a. Men chak atis ou wè ki vwayaje l gon moun Etazini, gon men envizib, yon moun Etazini ba l yon ti tap paw. Pa gon atis. Mwen menm mwen m di w si dam nan, dam nan, moun nan fin rele dam nan, epi dam nan koupe, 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 koupe relasyon amikal avè m, e kòm manman a pitit, epi just m vin pa ka ale Sendomeng ankò. Dam nan te gentan fè bidjè, li di m ap fè w pou m wè w e pi devan. Paske dam nan konnen tout vi prive m nèt. M se yon nèg ki te viv san papa, m pa konn lanmou papa. M te ka ti vòlè, m te ka tout bagay, m te ka tout bèt. Papa m mouri depi lè m gen 3 zan. E nan foto m konn papa m. E m fèt nan zòn defavorize. A di ke m te ka. Desten w ekri pou malandren, pou kenbe zam, pou tout delekan ki nan lari. Wi, gon bagay m pral di w ki tèlman fò la, m te nan menm lekòl avèk frè Luckson, zòn pa fè moun. Sèlman l te nan pi gwo klas ke mwen. Lè frè Luckson ap fè filo, lè sa mwen m ap fè setyèm, m fèt sot nan mwayèn.